Bonjou, bonswa, se avèk plezi nou antre lakay ou ak yon bèl videyo. Si ou pat ko abòne, n ap enterese w abòne avèk chanèl la pou pa rate okenn videyo sou chanèl sila. Ebyen depi sou imaj ou wè mwen prezante w la, ou gentan wè de kiyès mwen pral pale. Mwen pral pale w de yon ti komik ki sou YouTube la ki vrèman funny e ki vrèman enteresan, ki se Aria. Anpil moun konnen, w ap wè 20 pousan moun gen dwa poko konn Aria, men w ap wè 80 pousan moun konn Aria. Si w yon moun pa enterese de ti komik sa, konnen ou pa konn bon bagay. Men sèlman mwen ta renmen pou misye bay epizòd la pi long, paske si ou chwazi fè yon bagay chak semèn, ou chwazi bay li chak semèn, men ou sipoze bay li pi long. Pou m kòmanse, anpil moun konnen epizòd sa, lè l t ap kòmanse, li te tris anpil, kote yon manman gen pwòp pitit li, yon sèl grenn pitit, epi l al vann li kay dyab. Atò mezanmi, ki kè pou m ta genyen pou m ta gen yon sèl grenn pitit, poutèt mwen razè, m chwazi vann li. Ki kè m ta genyen? M bezwen repons la nan kòmantè a pou n di ki kè ou t ap genyen. Malgre epizòd la kòmanse bon lontan, men m pa t janm gen tan pou m te ka enterese pote videyo sa pou nou. E m ap pwofite di tout fanatik Bibi, Ricky, Aria, kontinye abòne avèk chanèl sa pou mwen, pou n ka pa rate okenn videyo sou chanèl sa. Dènye kesyon m gen m ap poze e pou m ka kite nou kontinye gade videyo a, mwen menm sèl grenn kesyon m pral poze a ki se Tezen avèk dyab la kiyès ki pi towo? M pral kontwole pou n wè kiyès ki pi towo. Paske nou wè, kisa nou wè? Nou wè manman Aria ale pou l al vann Ricky. Èske Tezen pral dè Ricky nan men dyab la? Mwen e sa m ta renmen konnen. Manman Penmba sa m ta renmen konnen. E tou m ta renmen nou kite kòmantè pa nou pou n di kisa nou panse de bèl epizòd sa ki trè resan. Hein, di m non. E kisa ki prepare pou manman Aria pa rapò de konplo li te fè pou maryaj demwazèl la gate a? Men kote Jerry avèk patnè l la ap planifye paske gon baton k ap sinyale manman Aria. Nou pa bezwen di manman Aria ankò paske depi te fin vann pitit la, li pa manman Aria ankò. Ebyen, ann swiv videyo a, kesyon, dènye kesyon an se Tezen avèk dyab la kiyès ki pi towo? M pral wè sa e m ap tann repons nou nan kòmantè. Kisa ki ka koz Tezen pa al dè Ricky nan men dyab la? Enben, Ricky, eskiz, Ricky bay manman l manti. Li te sipoze di se Tezen ki ba l pwason vann ki fè l pote kòb pou manman l. Men, malgre m pa wè si l bay manman l kòb la a si l pa bay manman l kòb la. Ebyen, m ap tann repons nou nan kòmantè, m ap kite nou fin enjoy avèk videyo a. One love, m apresye sa anpil. Lepè sa s on dyab an pèsòn e l bay rezon ki fè li dyab la. Ebyen, kontinye gade videyo a, m ap tann repons nou nan kòmantè. Epi, tchaw! Pral gen anpil bagay sou chanèl sa. Si w pa abòne, ou k ap wè l. M tou di w sa. One love. Bye.